Bonjou, bonswa, depan de lè ou tonbe sou videyo sa. Tout sipè branche m yo, tout zanmi m yo, tout fanatik yo, mwen salye nou. Mwen desann chapo ba devan nou. E jodi a mwen vini ak yon nouvèl videyo pou nou. Pou m vin pale nou de yon gwo gwo bout tonton atis, yon gwo bout komedyen ayisyen ki se Tonton Dezirab. So, nou tout konnen kiyès ki Tonton Dezirab. Depi w ap pale de sinema ou de komedyen ayisyen, ou pa ka pale de sa pou w pa site non Tonton Dezirab. Ebyen, jodi a nou vin pale w de Tonton Dezirab, de kijan l ap viv pou ane 2022 a, e kijan Tonton Dezirab depanse lajan li, e anpil lòt detay ankò w ap gen pou twouve nan videyo sa. Bon, kòm nou toujou konn fè l nan tout videyo ke nou lage, si w fenk tonbe sou chanèl la, m ap mande w pou w abòne, pataje, like, epi kite yon kòmantè. Pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w jwenn yon mesaj a chak fwa ke nou lage yon nouvèl videyo. Pataje ak fanmiy ou, ak zanmi ou, mennaj ou, madanm ou, pitit ou. Se sèl mwayen ke ou ka ede nou avanse, pwogrese nan travay ke n ap fè a. Pa bliye, kòm mwen di l, si nou bezwen fè pwomosyon, si nou bezwen fè pale de nou oubyen site non nou nan yon videyo, nou kapab kontakte m nan nimewo ke nou wè ke mwen mete nan deskripsyon chanèl la. E konsa tou ou kapab kite yon kòmantè anba nenpòt nan videyo yo, epi m ap reponn ou e m ap ba ou kontak pou nou pale de sa. Sa vle di yon moun ki bezwen ke m site non ou nan videyo, ou kab kite sa nan yon kòmantè, epi lè m ap lage yon pwochèn videyo, m ap site non ou, mwen ba ou big up la. E si ou ta bezwen mwen big up ou pou anivèsè ou tou, nou san pwoblèm pou sa. Ebyen, vrè non Tonton Dezirab se Jean Corvens Rosier. Li fèt le 11 avril 1972. Sa vle di nou kapab wè misye pa gen anpil laj. Kontrèman a sa anpil nan nou panse sou afè degizman misye fè pou li jwe fim, pou li fè komedi, ke anpil nan nou panse ke misye gen anpil laj, paske lè n ap gade an reyalite nan videyo, misye parèt yon lepè, tankou se yon moun ki aje tout bon vre. Ebyen, misye a pa gen anpil laj. So, n ap antre pi fon nan videyo a pou n di w Dezirab se yon nèg ki renmen biznis tou. Ok. Misye gen anpil biznis ke li kreye Etazini. Li gen biznis CD ak anpil lòt bagay ankò. Se yon nèg ki trè trè entelijan e se yon nèg k ap byen byen pase nan moman pou 2022 a. So, tout moun konnen lè nèg sa yo te kòmanse, pa t gen kesyon de YouTube, ou te kreye chanèl Instagram, Twitter, yon pakèt bagay. Men kounye a, Dezirab gen YouTube, m kwè li prèske nan 200 000 abòne. Sa vle di, nou kapab konprann, lè potko gen afè YouTube, kijan ti kòb la te konn fèt, se te afè de kontra, se te afè de vann e fim, ou konprann, se te sa k te konn fèt. Si nou ka raple nou, nou wè lontan, Tonton Dezirab te konn ap pale sou kesyon de orijinal CD avèk kopi, yo konn ap fè diferans, di moun yo se pou yo achte orijinal CD yo, paske lè yo achte kopi yo, li pa nan avantaj yo, yo pa fè kòb, e moun ki achte kopi yo pa ede yo avanse ni pwogrese nan domèn ke yo menm y ap travay la. Ebyen, nan moman la, mwen kapab di w, pa gen pale de afè de orijinal ni de kopi CD. Se yon kesyon de YouTube, se rezo ki reyini tout moun, keseswa moun nan pa t eklere, keseswa l te eklere, keseswa l te konn li, keseswa l pa t konn li, tout moun reyini sou YouTube kounye a. Ebyen, m ap mande nou pou n al follow Tonton Dezirab sou YouTube, pou n al abòne ak chanèl Tonton Dezirab la, pou n kab gade tout sa ke Tonton Dezirab ap gen pou l lage, paske kounye a bagay yo se sou YouTube yo fèt. Epi pa bliye tou pou abòne ak chanèl la, si w renmen travay k ap fèt la, pou w pataje, aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w jwenn yon mesaj chak fwa mwen lage yon nouvèl videyo. Ebyen se konsa l ye, se konsa Tonton Dezirab ap byen viv pou ane 2022 a. E Tonton Dezirab pa yon nèg kòmsi ki gaspiye lajan jan anpil nan nou kapab panse kòm atis renmen pran plezi. Kapab di nou ke videyo sa pa fin konplè paske pa gen tout enfo ke m ta sipoze bay sou Tonton Dezirab, pa egzanp sou fanmiy li, konbyen pitit li genyen, ki non madanm li, non paran li, tou sa, pa gen tout enfo sa yo, mwen panse n ap jwenn li nan yon lòt videyo. Nou kapab kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou te bezwen ke nou pa tande, epi m ap pote l pou nou nan yon lòt videyo. Mèsi e babay, n ap wè nan yon lòt videyo. Pa bliye pataje. Mèsi.